But sa se pa vrèman mwen menm. M se yon moun kòm tout moun, mwen pase, m pase peripesi, m pase mizè, m pase anpil bagay nan lavi m, e m still ap pase yo jiskaprezan. So, pa al panse ke sa nou wè sou IG a, se sa li vre. Paske m jis share sa m vle moun wè. E konsa li ye ansanm avèk tout moun. Paske moun nan pa p kriye, gen moun ki fè l wi, but 90, m ka di menm 98% moun, yo only poste kote, like, sa yo vle w wè, like, lè y achte yon nouvo kay, y achte yon nouvo machin, y al Dubai, y al a Paris, y al Jamaica, so yo montre w sa yo vle montre w. So pa pran sa pou panse se yon reyalite li ye. Oh, moun sa gade, gade men menm mwen la, mezanmi, menm ka achte yon tikè pou m al la Sendomeng, epi gade kouman moun nan ap byen viv. Ou pa menm konn sa moun nan fè. Ok, ou pa menm konn sa moun nan fè pou moun nan ap, like, ou pa menm konn kisa moun nan, ki bout anba l li vann, eskize ekspresyon an, pou l te al Dubai, ou wè l al Dubai la. Ou menm nan konsève dignite w, pa al gade sa moun wè, paske pran l, pran l, pran l from me. Instagram is not real, ok? There's filter, there's, kòman yo rele bagay sa ankò? There's filter, oh my gosh. There's Photoshop, so tout sa w wè, moun nan just like li pentire w foto pou li montre w ke lavi li pafè. But pa gen pèsonn moun nan mond lan ke lavi l pafè. Ok, moun nou panse lavi yo pi pafè a, e yo menm k ap andire plis nan lavi yo. Ki an fè konnen de milyonè konn ap touye tèt yo? Milyonè ki gen milyon nan account yo, ki ka al okenn kote peyi yo, yo ka achte nenpòt sa yo vle, yo ka achte nenpòt building, tout bagay, y ap touye tèt yo. You know? Ou menm ki ret lakay ou a, like, it's just like, just be grateful pou sa w gen, apresye sa w gen.